Tout moun ka parye ke Trump p ap fè tout 4 an l lan sou pouvwa. W ap parye? Ah, ou pa sou sa. Tankou ti jèn sa ki fè gwo deklarasyon sa, èske misye se yon lanp yo limen nan bouda l oubyen li panse se Ayiti l ye? Kijan santi w nèg la gen pouvwa pou 4 an, nèg la sòti sòti, li pran mikwo, li pran telefòn li, chwazi l di konsa oh, l ap pale lajan, nèg la pa pou fè 4 an sou pouvwa. Bon m ta renmen konnen èske se yon lanp yo limen nan bouda misye? Paske si yo pa limen lanp nan bouda misye, kijan misye santi l pou l chwazi ap pale de yon prezidan konsa? Yon wa, yon mèt latè. Kijan misye santi l menm? Bon, si mèt latè pran nouvèl la, y arete misye, yo depòte l rive Ayiti. Sa misye ap fè? Hein? Misye ap tou lage kò l nan lanmò 100 jou? Oubyen n pa jwenn izo? Moun ka parye ke Trump p ap fè tout 4 an l lan sou pouvwa. W ap parye? Ah, ou pa sou sa monchè. Paske depi lè Trump moute pouvwa sa la, se mwen k di w sa, USA tèt anba. Tèt anba. Klè. Eksplike mwen m pral eksplike w. Nan Los Angeles, ajan ICE yo al mennen ankèt, y al mennen envestigasyon, y al dèyè moun imigran yo, ou konprann, pou ka voye yo tounen. Ou konprann sa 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 m di w la? Ah ah. Eben, moun Los Angeles, yon pakèt bann white people, white people, blan, blan pèsòn, sa vle di, blan yo, e pa black people non, e pa black people, white people, sa vle di ameriken blan, yo fann wòch nan mouda machin ice yo. Kraze vit, met dife nan machin lapolis. Poukisa? Paske yo estime, paske yo di, se pa pou sa yo te vote Trump. Yo di ke Trump, m te vote w pou ka desann pri manje. M te vote w pou sekirite. M te vote w. Oh oh! Gade, anba a lòk wi. Los Angeles lòk. Bon, mwen menm, mwen menm, ki mele bouda m? Ki mele bouda m? Sa se pou mwen menm. Ou mèt t ap vide bal anba, a pa gade m. Sa m ka di nou timoun se ke anba a la tounen yon mini Ayiti. Los Angeles tounen yon mini Ayiti. Mwen, w ap parye? Ann parye ke Trump p ap fè 4 an sou pouvwa. W ap parye? Hello!